Mesdames, messieurs, bonjour, bonsoir, bienvenue à mon canal de YouTube, Amos El Conquistador. Avan mwen kòmanse videyo a, mechan pa janm vle tande verite. Ok, anpil Ayisyen, otreman di, pou m pa di lòt nasyon, e atenn rèv ameriken an, sètadi, aprèzavwa, kòman dirèj, eskalade, otreman di, se paradigm an. E malgre sa yo atenn lan, genyen se san fanmi, fanmi yo rete Ayiti, genyen pitit yo rete Ayiti, konsa tou, genyen tou ki te gen chans ale san fanmi yo. Men gen posibilite, lè nèg sa rive Ozetazini, nèg sa travay tankou bourik. Li travay tankou bourik pou l kapab pote yon satisfaksyon bay moun, bay zanmi, bay fanmi. Kèk fwa ki pa menm konprann kontèks, ki pa menm konprann efò sa yo. Kiyès ki konn ap degiste kòb sa Ayisyen ap redi Ozetazini, ap travay di? Yon peyi ou travay pi di ke Chili. Jan travay Chili te di. Se, kèk fwa se nèg k ap kouche madanm ni, k ape degiste kòb sa a, se zanmi pitit li, zanmi fi a, otreman di, k ape degiste lajan sa a. Li pa gen chans menm pou l ta dòmi yon bon kote. Li pa gen chans pou l ta byen manje. Li manje ti diri a pwa avèk ti poul pouri. Pou l ka sanble kòb, pou l voye satisfè Ayiti. Epi, kèk fwa, lè moman vyeyès la rive, moun sa konn jwenn anpil engratitid. Frè ak sè yo, medam e mesye, jodi a nou nan nouvèl è. Panse a pwòp tèt pa nou avan. M pa di ou pa ede. Men, fò se anplwaye ki pi aktif nan antrepriz ou a. Sa a vle di, ou fin ba traje, majorite nan yo, dè milye, soti Ajantin, soti Brezil, se sa, pou yo ba traje Darien, pou yo vin tonbe, ki depanse dè milye de lajan. Gen kèk ki pa menm jwenn èd pou yo akonpli misyon sa. Epi lè yo rive, moun ki pa t envèsti nan yo, se yo k ap degiste, epi y ap ri. Wè, kèk fwa se mari pitit yo, kèk fwa se mennaj e madanm yo te kite an Ayiti a, paske fi a pa ka rete san koupe vre, li swa se l son nesesite. Ebyen, jounen jodi a, ann eseye panse ak tèt nou avan. Ann met tèt nou yon bon kote, son bèl zòrye, son bèl kabann pou n kouche. Ann manje bon ti manje, ann manje ti pwason a bannann, ann manje ti diri a pwason, ann manje ti vyann kabrit nou, frè yo. Nou fè efò a. Kèk fwa, yon nèg ap kondi truck, menm isit, Etazini, nèg sa pa gen kontwòl madanm nan. M pa menm bezwen pale w de Ayiti, si l ta kite fi sa Ayiti, kòman sa ta ye? Epi gen yon lòt erè ki grav ankò, yon bevi nèg isi komèt. Pandan nèg la isi, l al chèche mennaj Ayiti. Li sèl yon sèl foli mennaj ki moute li. Lefè ke kèk fanm li pa t ka jwenn lontan, li pwofite pran fi sa a, afen ke pou l kab voye lajan ba li. Epi, fi sa a pa t renmen l vre, se yon lanmou l kreye pou li. Fòk ta moun kab pran fòn kòn, frè yo. Ok, nou se nouvèl jenerasyon an. Menm si moun lontan yo te fè l vre, mwen m pa di yon nèg pa ede. M pa di yon nèg pa ede. Ki ta dwa m ta di yon nèg pa ede? Men w ap bezwen ede tèt ou dabò. M pa di nèg pa ede. Men ede tèt ou dabò. Epi, w a va ede moun. Ou dwe ede tèt ou dabò. Se konsa, afen ke ou kapab grandi, kilè w ap kapab, w ap kapab sòti, lè w ap viv konsa, kilè w ap kapab devlope? Hein? Kilè w ap kapab gen yon bèl machin? Si chak ti kòb ou pran, ou voye satisfè Ayiti avèk li. Kilè w ap ka menm mennen yon vi plizoumwen? Jiska kan? Kilè l ye?